Ok. Sa vle di toulède bwason sa yo la pou m bwè? Si w vle. Sa vle di la m ka chwazi pou m bwè nan sa oubyen nan sa, sa. M gen chwa devan m. Ok, m prè, m prè, m prè. Èske w prè pou mwen? Èske w prepare yon bon ti kesyon? Let's go, let's go, let's go, n ale, n ale. Hey GFM, byenveni back channel la. Mèsi paske w klike sou videyo sa. Nan videyo jodi a, l ap yon videyo kote ke kouzin mwen pral mande m gwo kesyon ke m pa menm konnen kisa l prepare menm. And m ta swete pou kesyon yo spicy paske mwen gen 2 tonton boutèy kleren bò kote m nan la. Guys, m pa konnen si nou toujou ap gade live mwen yo, si m konn abitye bwè devan nou, m pa ka bwè ditou ditou. Li konnen sa e pou rezon sa ki fè li di, you know what? Fò nou fè videyo sa, guys. Fò nou fè videyo sa kote m ap poze w kesyon, and then si w pa vle ban m laverite a, and then w ap bwè. Guess what? M pito sou, gen de kesyon si l ta mande m, m p ap bay li nan kamera la, guys. M p ap bay li ditou. Bref, m gen ti vè m la, ki se yon size ki pou shot. M ta sipoze gen sitwon, but it's okay. M pa pran sitwon, wi, se vre, wi. That's okay. Ok, so m pa bezwen mess up bouch mwen yè. Ok guys, so mwen gen de bwason la avè m la, and then kouzin mwen pral poze m kesyon, and èske n ap enjoy videyo a? Pa bliye si n ap enjoy li pou ban mwen yon like, epi tou abone avèk channel la avan nou ale, envite yon fanmi zanmi pou abone, ok, and then let's do this, ok, I'm ready. Ok. Premye kesyon an, se èske ou gen ankenn YouTuber ou pa like? Èske m gen okenn YouTuber m pa renmen? Of course! M gen YouTuber m pa renmen, but èske m ka di l nan kamera? No! So ou pran m la? No! Hey, hold on, kesyon an pa byen poze, non? Non. M di w non, ok, ou di m èske m gen okenn YouTuber, bon, m pa mande m non an. M pral mande w ki, èske ou ka name yo? I'm asking the question. I will never, never, guys, pou m vin di devan kamera la ki YouTuber m gen. Shot, shot, Does that make sense to you? Shot, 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 shot. Gad m nan kamera. Oh, guys, of course m gen YouTuber m pa renmen, m pa ka gade, I mean, it's not like m rayi yo, but sometimes m pa ka menm gade videyo yo menm. I'm sorry, but. Ou konnen, Amanda te ta di l pa gen pwoblèm. Non, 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 chat li ye. Ou pa bezwen pran anpil, non. Oh, li gen pitye pou mwen. Ok, di pa bezwen pran anpil. M pral touye l, guys. So, konsa, konsa? Are you serious, Amanda? Stop it. Yup. Got, got. Ok. Wè, Amanda konn sa l ap fè, wi, guys. Ok. Èske gen kenn moun k ap flirt avè w kounya? Yeah. Ok, ok. Ok. M pa mande w kiyès. M gentan di yes, so. Ok, pale. Ok. Twazyèm kesyon. Si m di pou bay Sonsonn telefòn ou kounya. Yes, wi, m ap kapab. Ok. So, ou vle fè sa? That's okay. Ok, m pa bezwen bwè, non? Ok, yeah. Ok. Wè, wè, wè jan m ta pa bon menm, eh. Èske size matter? Kòmsi, like, Size matter? Nan, nan bagay lan? Private gason. Pou mwen menm, size pa matter paske sa pral depann de jan moun nan ap fè l lan, and then jan moun nan, you know, ap, you know, pou mwen menm size pa matter. And then kesyon sa trè, twò, trè bagay. M pral mande w kesyon men mete. Yeah, size pa matter, sa pral depann de, you know. M pral mande w kesyon men mete mwen. Men mete poze kesyon sa? Ah, mwen menm fè konplo sou mwen? Non, sou Instagram nan. Ok, go ahead. Èske yo fè zonyon pou ou deja? Èske yo fè zonyon? What kind of question is... Non, non, men mete, èske yo fè nan dèyè? Èske yo fè nan dèyè? Gade kesyon moun ap poze m, guys. Yeah. Ou fè nan dèyè deja? Bon, poze m kesyon m reponn ou, ou gade koze. Guys, li poze m yon kesyon, m reponn li, right? Kounye a di, ou fè l, ok, kisa ki pa bon ladan? Wi, a konbyen moun ou fè l? Non, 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 oh, oh. Oh, men m ap mande l tou, wi, li te fè sa. Èske ou gon Èske ou gon favorite sibling? Like, ou gon favorite frè a sè? E si y ap gade videyo a la? Can you imagine? Stop it! You have to name them, fò name yo. Guys, m gen anpil frè, m gen anpil sè. No, you have to, fò sa ti. Of course, m ap gen youn ke m plis renmen, but m pa bezwen di l nan kamera. Take a shot, please. Pou nan, moun nan pral panse ke, oh, m te panse mwen te favorite li, Pran shot, pran shot. Nou pran jodi a. I hate you. Nou pran jodi a. Oh, mwen mwen touye m ak kesyon la. Oh, it's my turn. I hate Amanda. Mal pran ankò la, eh? Ki es... One thing, depi ou fè m sou la, ou mèt rete tann pa w. Èske, di m on sekrè ou pa janm di ankenn moun. Or shots. E si m di m pa gen sekrè? E si tout moun gen sekrè? Ki sekrè ou ta vle m di w la menm? Shots. Shots. Ok, m ap di w yon sekrè ke m, ok. Ou pa janm di ankenn moun. M pa janm di ankenn moun. Ki sekrè m pa janm di ankenn moun nan? Oh, m pa gen sekrè. Nenpòt gwo, gwo sekrè. M pa genyen. Ou pa genyen. Èske ou janm fake on alsi, like, alsi? Wi, m konn fake. Wi. Ah, m panse tout fi konn fake. Pa manti non. M pa manti non. Gon pozisyon yo oblije fake li wi. Ah, ah, m konn fake tout tan. Ok. Fake la, like, lè w ap pretend, oh, oh. W ap bay manti. Lè w ap tankou w ap fè yon bagay ki, ok, w ap pwopoze, like, bagay lan bon epi pa vre, like, w ap rele, poutan e pa rele w ap rele a, e pa rele w ta rele vre, kòmsi ou just bezwen, like, sove poul ou. Nou konprann, nou konprann. Yo konn sa fake vle di. Fake son ti mo, yo konnen, y ap konnen. Yo konnen, yo konnen, yo konnen. Yo fòt. W ap fè ti fake alsiyis. Ok. Si yon moun ofri w 11 milyon dola pou break up a Sonsonn, kounya. 11 milyon? Wi. 11 mil, yo, milyon, an kreyòl, milyon. Shit! 11 milyon dola, èske w kite Sonsonn kounya? Ah, 11 milyon, wi. M pa bezwen reponn sa non, guys. M pap, ok, m pap kite avè l. M ap pran, m ap rete a mari m. Ou rete a mari w, ok. M pa vle bwè, guys, m pa vle bwè. But 11 milyon. Madanm. Ok. Si pou ta retounen avèk yon ex, a ki ex ou t ap renmen retounen? Konbyen ex m gen konsa? M pa bezwen youn. Ex espire, guys. Non. M pa bezwen moun. Epi m pa gen anpil ex tou. Pou kòmsi like m gen 2, 3, 4, 5, 6 ex. M pa gen anpil ex, so m pa tounen avèk okenn ex. Si pa egzanp mwen ak Zon ta kite la, m sove poul mwen, atan m ta al tounen ak yon lòt moun ankò. Non. Ok. Next question. M kwè m gentan mande w this la, wi. Ok. Kisa k pi embarrassing? Ki pi embarrassing an kreyòl? Anbarase, lè w wont. Kisa, Di l an anglè? Kisa k pi, what's the most embarrassing thing that's happened to you during sex? Monchè, ou kwè m ka m vle di sa la, guys? Shot! Shot, shot. M pa pran shot la ankò, guys. Paske tèt mwen gentan ap vire la, no more shot. Sa k te plis anbarase m pou m te fè, lè m t ap fè sèks, m ap fè sèks. Okòmansman lè yo ban m back shot. Paske m pa vle kòmsi y ap gade tou dèyè mwen. M te vrèman, vrèman, vrèman timid nan sa. Depi w tande Sonson mande m back shot, se pou m antre anba dra. Lè konsa m swe, m ap swe, guys. So sa te vrèman, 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 vrèman fè m timid lè m t ap fè bagay sa. So kounya la, m ok avè l. Yeah. Ok. But pa gen anyen kounya nan moman ki anbarase m non. Ok. Se yon pye Jakmèl, yon pye Jeremi, epi bidi, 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 ban m baton. Ok. Would you, èske ou t ap Èske w t ap janm date on subscriber? I mean, Si w te single. Si m te single, yeah, si subscriber an fine, si l, you know, si l match mwen, si l nan gou m, si l nan sans mwen, of course, why not? Yes, m t ap fè l. Èske ou janm bo on fi? So w bezwen konnen si m bo on fi? Like, sa pa vle di, of course, m pran lang, pran lang. Si m pran lang, ou ap pale de bo, mwa sou bouch oubyen pran lang? Pran lang. L ap chanje pawòl la. Shot, thank you, I'm good. Shot, please. Thank you. Sa w bezwen konnen? Sa m bezwen konnen. E bwè m bezwen fè w bwè, wi. What? Wi, yon lòt kesyon ankò. Sa yon lòt kesyon m pral mande ankò. Èske w fè l nan dèyè deja? Ou bwè a rantre nan bouda? Why you wanna know that? Oh, oh. What do you want? What is wrong with you? E kesyon n ap mande, wi. E ti bagay sa yo? Pou n bwè. We missing something. We missing somebody. E lè m reponn ou la, kisa w ap satisfè avè l la menm? Kounye a chak lè w ap gade m la pou di kisa, gade nan bouda sa la menm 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 menm. E sa w pa t panse vre, wi. E sa w pa t panse vre? Ou tande? Kounye a w di m, kat, gade bouda, kounye a koumanse ap kriye bouda sa bay moun yo. Hey! Take a shot, take a shot. A shot. M ap pran pou ou. You know? That'll be the last question. Bon, si sa te plen menm, sa m t ap fè? Si sa m pran? Mwen tèlman fè kim. Oh my goodness. Èske ou janm fè yon threesome? Èske m pa janm fè threesome, guys? Non. Non. Èske m pa... Non, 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 non. Pa janm fè threesome? M di w non, oh, oh, apa l ap fè m pale? Li mande m si m pa fin fè threesome, guys, m di non. Li repoze m ankò. M pa sou. M sou, Maminda? Èske ou janm masturbate? Ooh. It a yes! That was too easy. Tout moun la fè l. Guys, m pa bezwen konnen kiyès ou ye, kiyès ou pa ye. Si w di m konsa w pa janm mastibe nan vi w, m ap fout demanti w. M ap demanti w. But gon lè, guys, m te egzajere nan bagay sa yo. But kounye a m swa, m swa, m swa. Ki dènye fwa ou te have sex epi esplike m. M esplike w ki dènye fwa m te fè sèks? Kounya la, kounya la lè m anba, kounya la pou vin veye m anba la, Sousoun. Ki dènye fwa m fè sèks? Maten an. Tanpèt deyò, guys. Esplike nou, esplike nou. Ah! Fò m esplike w tou? Esplike nou. Pou m bon chat? Chat la l bezwen m pran, wi. Èske yo janm voye nude ba ou? Yeah. Bon. Yes. So fò m di w ki moun? Yeah. No. Yes. No, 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 guys. Pa ka di nou, shots. M gentan reponn ou di w wi. Wi, but sa yon lòt kesyon m mande w la. Kiyès? Ban m di w a de. Vin di w nan zòrèy. Vini, no. Kamera. Vin di w. Kamera. Meme, ban m di w non nan zòrèy. E a moun yo pale wi, e pa avè nou non. Kòman ou ta vle pou m di non moun ki konn voye nude ban mwen? Ok, shots. Moun yo pa di konsa ke, kijan fè ou gen mari epi w ap kite moun voye nude ba ou? Guys, sa pase. Sa ka fèt. Bèl bebe konsa lè yo wè m yo renmen m. Come on. Wi. Wi. Zòtèt. Wi. Bon, guess what? M p ap ka ba nou non an la. Talè nou pral ekri la, e nou fini tout bon, epi m pèdi ti nude yo tou. Pran ti kal, pran ti kal, pran ti kal. Ok, now. Poukisa w fè m sa? Bwè, bwè, fè vit. Ok. You ready? Wè, Meme. Wè, w la nan tout videyo a. Ou bede al gade videyo a, tande, papa? Ready? Èske ou menm ou konn voye nudes ba moun? No. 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 Meme, m konn voye nudes bay moun? Bon, Meme di wi. Since when? You be, no girl, no, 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 no. M pa voye nudes bay moun, and then, and I'm good. Yes, m te konn voye bay Sonson, and then si m gon moun mwen avè l, ok, m pa gen pwoblèm. M ka voye nudes bay yon moun, wi. Tankou, like, moun mennaj mwen, but tèt mwen pa parèt ladan. But lè m te renmen ak Sonson, relasyon nou tèlman te serye, m te konn ap fè videyo, fè sèks nan videyo, voye nude, figi m pa bezwen pa, m konn ap fè yon seri de videyo, dayè m te tou chèch, m fè yon seri de videyo, bagay, ap manyen kò m, fè makak. But, kounya la, non. Moun ka toujou voye nudes ban mwen, m ta byen kontan pou m wè yo, but. M ta byen kontan. Ki moun ki pa renmen, ki pa ta renmen sa? Ok, next question. Èske Meme janm mande w renmen? Meme! Ou janm mande m renmen? Wi. Pa m gate videyo m nan la non baz. Pa ka konn sa. Kareman fi a di wi wi. Sa w janm mande m, ou konn mande m renmen? When? What? Lè nou te fèk kòmanse pale. You bad, you so bad. Alright guys, I guess that's it for the video. M panse ou pa gen lòt question, right? That's it, okay. Okay, so. Si nou vle part 2, guys, say in the comments. Di l nan comment lan. Guess what, guys? M pral pran la kounya. M pral pran paske it's gonna be her turn. Mwen menm, like, li fè tèt mwen vire, but m still la, right? Right? And m ap fè w bwè sa. I know you don't like that one. Do you like it or no? No. Exactly. So li pa renmen l. So m bwè sa, ou pral, you're gonna drink that one. M pa bwè anpil, non, m defwa pa bwè anpil. So it's gonna be her turn, guys. M gen anpil kesyon m pral poze l. And fè m konnen si n te enjoy video a. Okay, that was a good one. That was a good one. That was nice. And I like it. M te enjoy li. M te renmen jan flow a ta prale a. Epi tou, m santi m look cute. I don't know si se paske m, I look cute, right? I look so cute, guys. M leve m fè ti make-up mwen, m di, you know what, we're gonna, nou ap fè video a jodi a, paske chak jou, chak jou, chak jou, m toujou, you know, gen kèk ti bagay m ap fè, and then nou pa vrèman gen tan pou m fè video a. But jodi a la, guys, nou fè ti video sa, ok? Pa bliye like video sa si n te enjoy li, and then pa bliye pou nou abone avèk channel la si n t ap enjoy li tou, si nou renmen stil video sa yo, abone avan nou ale, peze ti bouton notifikasyon pou nou ka jwenn video m yo chak lè m poste. And then pa bliye pou nou add Almenda Gelin sou TikTok, guys. Li se yon moun ki renmen TikTok anpil, anpil, anpil. Pa bliye ale follow li sou TikTok. Alright? So, yeah. And then follow, and then subscribe sou Melita Estime ki sou YouTube. And pa bliye pou nou abone avèk channel la avan nou ale. M renmen nou anpil, guys. And mèsi paske nou t ap enjoy video sa avèk mwen. And anpil kesyon ki poze, pa pran li biza, pa pran li mal. M just te bezwen, like, enjoy and then pataje video sa avèk nou. Pa vin, like, fè vye kòmantè pou nou fè video parèt sal, parèt lèd. So, nou just ap relax, enjoy, and then gade nou fè tèt m ap vire la. Pou tèt nou menm, espesyalman nou menm, ok? So, yeah. M ale, n ap wè nan lòt ti video. Bye! Peze bouton sa? Mwah.